Epi pa esplike m non. Bonjou, mesye dam. Bonjou, frè. Dede mòt ajenou, ou te fè dezòd? Mwen m sezi vwa. Mwen m rive la, mwen m sezi. Pa ban m esplikasyon sa k ap pase a non, èske mwen manke konprann? M pa ta kwè sa m panse a se sa. Se pa vre, pa gen anyen. Sa l te fè la? Kòm fi a de Dieu m te la. Sa gen, ou te bay kòb mande padon, ou mò ajenou. M pa konnen non boo, se yon bagay ki pase m pa konn sa k pase m nan. Kounye a w fin pale avèk vwazen w, mwen menm di m esplike m sa k pase a mwen menm. M pale pou nou tout, nou tou de la. Ou wè si w pa t papa m an verite yon sèl kalòt m t ap ba ou. Paske w enève m. M pa di w pa etong ou ye. M ap swiv ou lontan. Se yon bagay ki pase m pa konn sa l ye non. W ap fè m vin nan kontan an chak jou. Paske m te kite boutèy la dòmi anndan. Dede, n ap wè pita anba m ap tann ou anba. Non, fò kanpe, fò kanpe, fò kanpe. Non, m ap tann ou anba. Pou sa w Sele manbo yo! Sele manbo yo! M konnen w, ni ou ni pitit ou a! Sèlman! Humm! Ou konnen m mechan! Ou poko janm mechan. E pou di w konnen w sousou. Sousou, sousou. Ou pa pyès mechan. Ou fè m jwe demwazèl la kras. Se pitit mwen ye wi. Fò w konn kijan w ap pale avè m wi. Non, papa, gen de bagay ou fè yon pitit, menm si se pitit ou m ye fò m ka pale ansanm avè w. Pitit mwen, enben pandansetan tou, vin wè bagay la se mwen k pou pale avè w. M pa konn sa k ap pase m nan. Ou konn sa k ap pase w la byen. Sousou, sousou. Sousou, sousou, Gina, se kèk bagay fi a fè m. Jete m pa jete m. M te fin bo isi a. M regrèt m fin joure demwazèl la. M joure m joure kounye a l vini l mete l ajenou tankou s on timoun piti. Mesye wo. Franchman m regrèt m gen bon papa konsa wi menn. Se nan kout sipè dele m pran. M regrèt wi menn. Sa w wè m pran la se yon kout sipè dele. L pa lòt moun ke Boyo. Oh, Maga, sa k ap fèt? Sa k ap pase konsa? M pa janm pa koz moun pou pa joure non, sa k genyen? Pitit ou a kòman m swe? Sa k pase? Ou te nan batay? Se pa nan batay, pito m te batay pitit. Enben ban m zen. Mwen, sèl sa w vin regle isi. Genlè se yon zen yo ye menm jan avè m. Paske m poko janm konnen lè m fache m sot kay pa m pou mwen e pa avè w m rankontre. Sèl sa m konnen w vin regle isi, ban m zen. Sa w konnen? Avan yè lè m te jwenn ansanm avè w la m ap esplike w di kisa yo di pa m ap andire nan kanton an. Mwen m vini pou m vin mete w an silans. Konnen granm maten an la, m pase kot pa m nan. Devine sa m wè m pa ka pale. Ebyen ou pral di m kounye a wi. Lè m gade m jwenn granmoun nan ajenou. Ajenou kòman? Oh, l ajenou, m tande l bezwen yon plumen. Ebyen. Pa bliye. Demwazèl la pa vle ba li l. Pa bliye m te gen yon bagay m te di w, se byen pase papa w t ap byen pase nan bouk la. Men pa inyore li pa t gen boutèy nan men l. Pa gen boutèy. Ebyen li pa gen sa. Bwa pa konn afè fanmi non. Oh. Bwa granmoun nan kanpe fanmi kote pou l mete l. Franchman m regrèt enfiniman m te foure bouch nan afè fanmi. Ou pa bezwen regrèt pou sa. Bon mwen m gen ou wè lè m al rele frè m nan m al di l sa l ap di m konsa l te pale m paske li menm li te di l pa t ap foure bouch li nan bagay sa. Tem di w bagay. Tem di w bagay. Tem di w bagay. Mete w nan plas papa w. Ou pa bezwen fache ansanm avè l. L ap bwè gwòg li, l dòmi anndan w kay ansanm avèk yon jèn fanm byen gra. Epi bagay li kanpe tchik. Men li pa t gen dwa rele m pou l ap eksplike m, di l ap mal pase baz. Ti dam, jere tèt ou tande, kite, jere tèt ou tande. Pandan l eksplike m li konnen sa fè m mal epi kounye a menm. Ti dam, jere. Ban m di w baz. Imajine w ki wont m pran devan demwazèl la. Bèlmè w pa renmen cheri, jere tèt ou kite papa w jwe lavi l. E pa bèlmè a m pa renmen non, m pa renmen sa l t ap fè pa. Pa bliye tem sou bagay. M gon bagay m pral jere la. M bezwen pou n ta pale tande. Jere tèt ou. Jere tèt ou kite papa w. Jere tèt ou kite papa w jwe lavi l. Bwa pa konn tou pouri non cheri. Depi bwa l rèd fò l vin kote l mete l wi. Woy. Jan w tande l la, si m pa pran pòz m endispoze sè m, Jezi pral mennen m al wè. Men gad sa w gen sou ou. Ann kite pawòl sa pitit. Ou pale a moun nan pou mwen. Kiyès moun? Ou konnen w pale anpil koze pou kisa? Moun m te di w tcheke pou afè kay la an. Kat sa sa di w ap vann kay granmoun nan vre? Oh, kijan m te ye sè m? Pou kalte derespektan sa pitit ou sot fè lakay la, ou panse m t ap kite yo konsa? Katsama, poze w! Poze w Katsama! Hey! Non sèlman m ap fin vann kay lan, wè tè ki anfas lan, m ap vann li. E m p ap kite anyen nan kay la. M pral avèk tout bagay. Katsama, bon ti konsèy? Granmoun nan ap manje w wi. Tande Faby, si w ap tcheke moun nan pou mwen, tcheke l tande. Papa, si te pou vann kay la, m pa nan bagay sa, m pa nan dosye sa. M prèske lage men m nan dosye sa. Ou p ap nan lajan tou? Sa fè. E ti pati pa w lan? Bagay la, si se kondisyon sa m pa bezwen. Ebyen, kit ou chache moun nan, kit ou pa chache moun nan, m ap jere afè m, ok Faby? Degaje w sè m, ann ale tande pitit. Degaje w. W a fè ba yo papa m. Papa m pa ka tchwe m jodi a, mwen k ap tchwe l. Fò m konn tout leson m nèt. Lè sen kochon ki pa vle lè kano son reyini e son fini ki son Mendel, Abinadel, Andre Michel, Dimitri Vob, Boulos, Akra, Bidjo, et les artistes qui ne sont pas parlés. Pou m pa konn leson, jodi a gade mwen k ap tchwe papa m. Papa m pa ka tchwe m menm. Ap vin kale. Pou, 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 mon petit joli drapeau, c'est Ariel qui a créé. Eh, eh, Zo, Mon joli petit drapeau. E pa leson, non, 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 men drapo, mon drapo, mon drapo, ki Ariel sa? On magwèt k ap mouri, se on chen, on chen konsa ap mennen nan lakou a. Enben, e pa li menm ki koud drapo a, pa. Kòman Ariel ki koud drapo a? Non, c'est lui qui a créé, pa. Zo, w pa konn jodi, jedi, jedi, Zo. Wi, jodi, jedi. Jo, jo. M konn leson. Ou konn leson. Gade, gade, m ap tèlman wouze do w. Se ou menm m pase nan solèy. Pa, jodi a pa wouze do m. M ap wouze espri w avè leson m nan jodi a. M konn tout leson m. Ou konn leson, bon, menm jan nou. Ou kenbe nòt la nan men w. Wouze do jodi a, ban m avanse. Pa gen wouze do, men ni pa, men kenbe pou wè. Wè, si w panse. Zo! Lè se kochon. Zo! Wi, pa. Afè kann, bagay kannay sa tèlman nan tèt mwen la. M ka pa pran ray. Dayè lè m ap gade w, ou sanble yon Dominiken. Oh, pa, bon, m pa wòz, ou wè je m, m p ap douko, m pa Woody Woodboy. Ou konnen ou pa Baki tou? Non, m pa yonn ladan yo. Ou pa, kòman yo rele lòt la? Bob Kay, ou pa li tou? Yon ekolye m ye, yon ekolye. Bon, bon, Zo, bon, Zo. Yon ekolye. E, lè senk kochon ki pa vle kannal Wanament la fini. Les cinq cochons, les cinq cochons ki pa vle lè kano son reyini e son fini, qui sont. Wi, ale, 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 Zo. Mendel, André Michel, Dimitri Vorbe, Boulos, Akra, Bidjo, et les artistes. E, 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 Abinader, yo bliye m. Abinader. E, non, non, e, e, a manman w ye kounye a. Wi, Abinader, Abinader et les artistes qui ne sont pas parlés. Rekòmanse ankò, senk kochon. Les cinq Re, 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 ou pa konnen byen, ou pa konnen byen. Re, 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 pa gade pou wè, men ni bon m tou konnen. Gade, re, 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 re. Les cinq cochons ki pa vle lè kano son reyini et son fini, qui sont Mendel, Abinader, André Michel, Dimitri Vorbe, Boulos, Akra, Bidjo et les artistes qui ne sont pas parlés. Ou ta fout konnen, pa fout ranse. Si m konn leson, pa m konn leson. M konn leson, pa rele pale m pa, m konn leson, e pa. Bay chen do gay, rat Abinader. Wi. Sa w genyen madanm ou tris konsa? Depi talè ou vini ou chita ou pa janm pale. M santi gon bagay k ap pase wi. Ou anfòm? Pa konnen sa k ba w la? Pa di m fouye w non. Non. Paske m pa renmen lè m ap ba yon kliyan sèvis epi pou moun nan pa pale. M ka menm esplike w, ka menm ban m yon konsèy tou. Demwazèl la gen mari l nan kay. Demwazèl la deside pandan l nan kay avèk mari l epi l pral marye avèk yon lòt nèg. Sa pa janm anyen toujou. Demwazèl la pral vann kay mari a. Li pral vann tout byen mari a genyen, li pral vann li pou l marye ansanm avèk lòt nèg. Ayiti a moun fè, moun nan fè sa? Sa vle di Ayiti lavi. Se sa k fè sa tèlman ban m pwoblèm, kòmsi m wè s on zanmi m sanlè pèdi. Oh! Ebyen s on moun ki malad nan tèt. Malad nan tèt sèlman, w di sa madanm. Waw! Yon moun gen kè l pou yon bagay konsa? Sa, san mesye a pa fè l anyen, li pa gen anyen avèk mesye a, li deside kite. Bon, li pa menm avèti mesye a sa non, si w konprann sa m di. Li pa avèti mesye a sa, l ap ranje, l ap fè pwojè. Men si se zanmi w li ye, monchè ou pa pale ansanm avè l. M bouke bay konsèy. M bouke bay demwazèl la konsèy, li pa pran. Waw! Sof ke mwen m reziye m avè li, m reziye m al nan antèman li. Oh. Kè m fè m mal pou jenòm nan tou. Li kache jenòm nan yon pakèt bagay. Li pa janm di jenòm nan si l gen mari nan kay. Antoulèka cheri, si se zanmi m, si se zanmi m m t ap pale avè l wi. Ou ke pale avè l cheri, ou ke pale avè l. Kounye a l pral fè pitit li yo pèdi lavi tou paske nèg la, li p ap gade sa konsa. Ki jan de istwa sa a? L p ap gade sa konsa. Ou tande m la wi. Ou serye? Mesye Jean Paul! Madam. M ba lòd silvouplè, rantre non. Kòman ou ye bèl madam? Pa pi mal non, ebyen chita Fò n ba misye tout bagay. Kòm kita. Apre sa, kijan w ye? Pa pli mal, non. Kòman bagay yo ye? Bon, men m t ap tann ou senpleman. Ebyen, oke. M sèlman pase pou m wè kòman lakou a ye, epi kay la, pou m wè èske m ka fè afè a. Ou te kòrèk? Wi, tout bagay oke. M vin al fè yon vire nan fon kay la. Ou konnen m nan se kay la vre. Gade non, se senk chanm wi ye. Oh, bèl kay pou peyi. Ah, m kontan. Tout dèyè a. Rapid, se paske m bezwen ki fè m fè afè a. M ap ba w kòb la, m pa konn konbyen tan w ap pran pou kite kay la. M p ap pran anpil tan non paske m prèske pa gen anyen anndan. Aprè midi an menm m te vin al kot notè a. Tout bagay ap konple. Ah, ok, n ap fè sa jodi a kanmenm. E m te gentan wè bagay sa t ap fini mal vre. Kòman w ka eseye konprann? Lòt jou tou kareman w wè m, ou di m ke ann al chache pale avèk kèk granmoun nan zòn nan pou omwen ta pale avèk Dezigwal pou l ta kite bagay sa an repo. Mwen m te di w non mwen menm. M te gentan di w non m p ap antre nan bagay sa paske sa se dènye bagay mwen menm. Pou sa m tande, pou sa m tande e madanm e demwazèl sa fè pou Dezigwal la monchè, mwen wè bagay sa fini mal. Monchè, tann m fè w konprann yon bagay. Pa bliye, Dezigwal se frè nou. Men, si tout fwa si nou ka sove l, non men pas nou oblije fè l. Monchè, ban m di w yon bagay. Pandan w di sa tou, mwen menm m ap kòmanse. Mwen menm m ta swete w fè l tou wi. Ann kòmanse wè si n a dezabitye, dekonekte nou avèk Dezigwal. Kòman sa k pase? O! Zanmi m! Dezigwal se yon nèg n ap pèdi kout ke kout wi. Kòman w ka imajine w? Devilòm se zanmi Boyo. Dezigwal se neve Boyo. Kòman bagay sa fè fèt? Kòman maryaj sa pral fè fèt? E kòmsi ou pa wè son, ou pa wè son nèg ki pèdi? Mwen m fin avè Dezigwal lontan. Bagay sa, m pa t fè kalkil la. Rezon pandan se tan w vin ansanm avè l, li bèl. Imajine w, bagay sa la. Devilòm tèlman fòkè. Ou pa konn sa k pral pase Boyo aprè non. Devilòm p ap fye Boyo menm nan nenpòt sans non. Monchè, granmoun sa, mwen menm, se yon granmoun mwen menm, menm mwen menm w ap gade la m pè granmoun sa. Paske granmoun sa menm pitit li l pa jwe avè l. Menm pitit li fè yon erè la l ap manje. M pa menm bezwen di. Ya m konn sa, ou konnen papi, se emosyon ki te fè w aji konsa. Pa gen pwoblèm. Dayè ou konnen se pa m ou ye. Franchman, m p ap ba w manti, m fon ri pou mwen. Sa se avè w ye. Mwen menm tou wi. Ah bon, sa kòman w santi w kounya? Mwen anfòm, pa pli mal. Ah bon. Di m non, sa m deside fè kounya. M prale kay tonton m. Ou konnen m konprann ou, ou konnen se mwen menm, se ridikil mwen ki koz ou te an bout nan relasyon nou. Wè kounye a bebe, m deside m pou m al kot paran ok, kay tonton m. Ou serye menm? Ya, m deside m bebe, so m vle w kwè nan mwen. Pandansetan papi, m gen yon bagay pou m di w wi. Ou konnen manmi te voye yon 30 mil dola pou mwen pou bagay maryaj la? Ya, bò kote pa m tou m gen ti aranjman ke m fè. Men mwen tou m gen yon 10 mil dola pou m poze please. Please bagay yo m pa konnen. Mwen pral pote fanm nan avan, aprè. Wi, n a prale, epi aprè nou pral jere sa. Silvouplè. Ya. Onè! Onè! Onè ki bò? Onè pa moun? Oh! Tonde! Enben, granmoun ki konnen wi. Ah, vini non, vini non, granmoun. Sa k genyen? Fò n pale, fò n pale. Kot madanm ou? Madanm ou pa la? Avanse kò w. Enben, se yonn nan nou menm sa. Oh. Yonn nan nou menm. Kòman w ye tonde? Wi, m la wi. Ah, m te kontan wè w la. Kot madanm ou? Li pa la? Ah, se madanm w ap pale nan la, m pa konnen non. Ah, se moun ki te sou afè a. Ki afè? Oh. Ki afè? M gon afè m t ap fè? M pa konprann. Ou pa konn afè w ap pale m non, w ap di moun ki te sou afè. Afè kisa? Kòman bwè ou genlè sou? M pa sou sa, Bon, m fèk sot kot notè avèk madanm ou la, al mache kay sa. Kot kay ki bò? Sèlman m te bliye di l. Kay ki bò? Kay notè. M te bliye di l. Men fi a gen tè nan zòn nan m pa konnen. Se moun k ap regle afè yo. Li pa janm konnen nèg li. Li gen nèg, li plen gason, yo ba l tè. Ah, e pa sa, e pa sa granmoun. Ok? M ta sot notè avè l pase mache kay sa.